Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte m sou rezo a. Kote jodi a la mezanmi nou vin konfime pwoblèm k ap pase an Ayiti. Kote nou wè an Ayiti mezanmi jou an jou bagay yo ap pi rèd. Kote yon moun ki moute sou chanèl sa mezanmi pa bliye abòne. E lè sa n ap toujou jwenn nouvo zen k ap tonbe an Ayiti. Kote nou wè an Ayiti nan moman sa la tèt anba kote nou wè bandi sa yo mezanmi ap fè masak sou moun. Nou deja konnen an Ayiti mezanmi jou an jou bagay yo ap pi mal. Kote nou wè 3 dèboukè mezanmi jan bandi sa yo mete dife nan kazèn sa mezanmi bagay sa bay anpil chagren mezanmi kote nou wè bandi sa yo ap kouri kote nou wè nèg sa yo pran bal mezanmi nou deja konnen bandi sa yo pap janm ret kanpe goumen avè lapolis. E nou deja konnen mezanmi, ameriken yo mezanmi mete bagay nan men lapolis yo nan moman sa la nap pale la kote nou wè ameriken yo mezanmi, yo bay lapolis sa yo yon pakèt manch long pou ka lite avè bandi sa yo. Nou deja konnen depi nou wè ameriken debake an Ayiti mezanmi, yap bay lapolis sa yo anpil fòs pou ka toujou ka goumen avè bandi sa yo. Nou deja konnen bandi sa yo, e yon moun ki kanpe avè bandi sa yo an Ayiti, moun sa yo nou sipoze ba yo bwa kale, paske se pèp la ki gen bandi sa yo an Ayiti. Jan m wè pèp la mande anraje pou ameriken pa dirije an Ayiti, sa k fè nou pa mande, sa k fè nou pa mande ameriken fòs tou pou yo ka mare bandi sa yo k ap kraze peyi an Ayiti? Se bandi sa yo ki gen peyi sa yo konsa, jan nou wè peyi a tèt anba nan moman sa. N ap gade an Ayiti mezanmi jou an jou bagay yo ap pi rèd an Ayiti e tout pèp la wè sa bandi yo ap fè nou pa janm deside nou pou nou ka deside nou al pran bandi sa yo mare bandi sa yo mete dife sou yo jan bandi sa yo lè yo pran pitit on moun.